Cheguei! Bonsoir tout moun, se Keleda Gina. Jodi an, m vin avèk yon bèl videyo pou nou. Nan videyo sa, m pral pataje avèk nou yon nan langaj kretyen yo, kon videyo a, nan langaj kretyen yo, yon revelasyon avèk nou. Avan m kòmanse eksplike revelasyon an, se yon revelasyon ke m fè l ke m pa konprann li, e m vle pataje l avèk nou. Si toutfwa gen yon moun ki ta vle eksplike m li plis, e m wè l ap enpòtan pou m pataje l avèk nou. E avan m rantre pou m eksplike nou kòman sa te ye. E anpil nan nou konnen m deja, ka konnen yon ti kras de mwen deja, men anpil nan nou pa konnen m deja, ok. M se yon moun ki batize legliz, m batize depi an 2010, m fèt, m jwenn m ap grandi legliz. Men, vin rive m Brezil, m ka di relasyon mwen avèk Bondye pa pwòch nan jan l te ye avan, ok. E, tankou pa egzanp, se pa zanno, se pa fo cheve k ap fè moun pa legliz, ok. E, men kòmsi lè m te Ayiti, mwen te kòmsi pa t konn mete bijou anyen. Men m pa kòmsi se yon moun kòmsi ki tèlman fou pou yo jiska mentenan, m vin mete yo kounya, men sa pa fè m pa renmen Bondye, sa pa fè m pa, jan w di sa, pa kretyèn. Yes. Sa pa fè sa ditou. Sèlman kòmsi m pa t alèz pou m te itilize yo, ou konprann? Pa egzanp, m pa t alèz, m te santi m manke byen pou yo, ok? Men kòmsi lè m fin rive Brezil, kòmsi mwen vin, kòmsi manke, kòmsi, pa egzanp, tankou Ayiti, m te toujou nan etid biblik, m te toujou kòmsi nan tout aktivite, m te toujou kòmsi ap li Labib, men kòmsi rive m Brezil, kòmsi mwen manke fè sa yo, kòmsi m ka di m santi m dekonekte avèk Bondye, ou konprann? Men m toujou priye, bon, lè m toujou priye, se pa menm jan m konn, kòmsi pa egzanp, m konn ap sonje pou m priye depi midi nan kè m kote m te ye, m ap priye, ou konprann, avan. Men kounye a, m ka priye yon midi si m yon kote, e li p ap fasil, petèt si semèn nan, m te yon ti jan kòmsi, rete kòmsi nan adorasyon, bon, sa ka kòmsi m ka fè l. Ou konprann? Men kòmsi m vin pa menm jan, ou konprann? M konn ap dòmi san priye, ou konprann? M vin pa menm jan nan jan m te ye avan, ok? Epi, wi, se sa, m leve legliz, m jwenn manman m legliz. Ya, se sa. E legliz mwen batize se advantis, m batize advantis. Epi an 2000, pa sonje kilè m pa advantis ankò non. Aprè sa m vini, m ale legliz menm kote avèk manman m ki se Église de Dieu, avèk gran frè m. Epi nan jan gran frè m nan konn di m, m santi m dekonekte nan kouran an. Se ke m santi ke m pa menm jan, ok. Se te kisa? Se te vandredi pase, m dòmi, m wè ke, kòmsi m wè ke ap gon fèt nan syèl la. Men fèt la, se kòman? Kòmsi se yon maryaj k ap gen. Men m pa wè ki moun k ap marye a. M pa wè se yon moun ki pral marye. Men kòmsi se yon gwo fèt. Paske kote, epi nou tout moun nèt reyini yon kote pou nou al nan fèt la. E moun ki reyini yo, gen kòmsi m te ka di se tout nasyon, paske gen blan, gen nwa, gen tout moun nèt, tout moun abiye bèl. Men, pou al nan fèt la, mwen wè kòmsi fòk moun nan li transfòme, pou l monte nan syèl, pou l al nan fèt la. Kòmsi se yon bagay k ap vin chèche yo. Epi, kote nou reyini an. Epi, kòmsi se kè kontan. Kè kontan, se te bèl bagay. Epi, kòmsi m wè gon premye gwoup moun ki ale. Premye gwoup lan monte, y ale. Epi, apre sa, kòmsi lè yo ale, kòmsi pa egzanp, ou kòmsi ou pa wè kisa k leve moun yo. Se kòmsi m wè moun yo monte. E dezyèm gwoup m wè ki ale an, epi nan dezyèm gwoup ki ale an, epi mwen menm m wè m nan dezyèm gwoup. Epi nan dezyèm gwoup ki ale an, m wè m fè pati dezyèm gwoup ki ale an. Men lè n ap monte, tout moun k ap monte yo kòmsi m wè yo gon nimewo bò kote yo, kòmsi moun sa yo kòmsi se yon nòt yo fè, kòmsi nòt lan, kòmsi si w pa rive nan nòt sa, ou p ap ka monte. Men nan tout moun k ap monte yo, m wè se nòt pa m nan ki pi piti. Nòt pa m nan ki pi piti, men kòmsi pou m ale, kòmsi m wè Bondye, kòmsi se kòmsi se triche l triche pou l jwenn, pou l ka fè pa m nan kont pou m ale. M se sèl moun k ap kriye nan moun ki prale. Men m ap kriye, m ap kriye, m kontan, men m ap di Bondye, m ap di Bondye konsa. M te kòmsi reyini vre, men m pa t konnen m t ap monte. M ap di, ou renmen m, ou renmen m, kòman ou fè kòmsi e fè m favè sa? M pa merite sa. Epi m ap di l, malgre kòmsi m ap fè rebèl avè w, malgre m pa kòmsi fè sa ki nan volonte w, men kòmsi ou konsidere sa pou mwen, kòmsi ou padone peche m yo, ou pèmèt mwen ale. Epi m ap kriye nan dòmi an, m ap kriye, epi men m kontan, kòmsi m kontan se nan kè m. Kòmsi se yon jwa. M ap kriye paske se gras li fè m, e m ap kriye, m ap di ke m pa, kòmsi, m ap di, m pa wè mwayen ki fè l kòmsi pèmèt mwen ap patisipe nan fèt la. Epi m wè moun y ap monte, moun y ap monte, kòmsi lòt foul moun k ap monte avè m yo, y ap chante chante ki di, nan syèl gen yon sinyal k ap, m pa konn chante a byen. Vwa yon akanj n ap tande, twonpèt Bondye pral sone, legliz la pral vòltije. Jan te wè yon vil k ap desann. M pa konn chante an. E m ap gade si m ka jwenn li, si m ka kite l anba pou nou. Ok, e mwen se chante sa tout moun yo ap chante, chante sa tout moun yo ap chante. M foup, m reveye nan dòmi an. M ap panse a bagay la, m ap di, bon, se kisa sa ye? M eksplike plizyè moun sa, m t ap eksplike lòt brezilyèn nan m t ap viv avè l la sa tou. M eksplike plizyè moun sa. Men kòmsi m pa jwenn yon moun ki ka eksplike m kòman li ye, men mwen menm tou, m pa konnen, m pa konnen paske m pa ka entèprete yo. E se pa kòmsi, m toujou kòmsi fè yon pakèt rèv kòmsi ki toujou konn fè m, toujou fè m pè. E m sonje, e kòmsi m pa te vle eksplike rèv sa non, men kòmsi li pa fè pati sa, men se rèv sa m eksplike se li m vle konprann. E Bondye kòmsi toujou, kòmsi ban m enpe revelasyon, kòmsi ki toujou, kòmsi ki toujou kòmsi parèt bagay yo kòmsi pale klè, ou konprann? M sonje e lè m te, m vin pa t advantis paske m te di m pa pral legliz ankò. M te di a m deside pa al legliz, bagay sa yo. Epi gon fwa m dòmi, epi m wè se, e m ap pase nan yon wout, nan zòn Ravin Gwo-Mòn, epi m sou yon moto, men moun k ap kondwi moto a, m pa konn moun nan. Moun nan moto a, l ap prale avè m. Epi pandan m anndan moto a, epi gon m wè yon nyaj ki desann devan moto a. Men l pa rive atè, kòmsi l sispann devan moto a. E gon moun andedan nyaj la, men m pa ka wè ni otè li ye. Sèlman m ka tande vwa l k ap pale, paske m pa wè kò l, m sèlman wè nyaj la. Epi l ap pale, l di, gade Gladine, si w pa repanti, w ap mouri tande. Epi bagay la monte voup. Je m tou klè, m reveye, avèk kòmsi tèlman kè m sote. Malgre sa, lè sa tou m pa t ko vle tounen legliz, m pa t ko vle, plizyè revelasyon. Epi apre, m vin deside tounen legliz. Alò, se sa, si w ap gade videyo sa, m pa konnen, ou gon moun ki ka eksplike m premye sonj lan. M panse dezyèm nan m konprann li, e Bondye ki rele m, epi m konn ap fè rebèl. E dezyèm sonj lan, sa m eseye eksplike an premye an. Alò, m pa konnen èske se sonj oubyen revelasyon, yon siy. E wè, nenpòt. E si gon moun ki ou ka panse ki ka eksplike m, nou ka pataje videyo ansanm avèk li. Oubyen tou, si w kapab eksplike m, nou ka pataje videyo ansanm, ou ka pataje, ou ka ekri m. E m gen Instagram mwen sou sa, m ka kite nimewo m tou, pa gen pwoblèm, ok. Se tout sa. Men poutèt sa m ka di, Bondye pa lwen vini, se pa sa m wè an ki koz Bondye pa lwen vini, paske Bib la menm di l, ok. Wi, an nou fè efò, e n ap priye Bondye pou ban nou plis lanmou, e pèmèt nou renmen pwochen nou, e pèmèt nou fè sa ki nan volonte li, e konsa li va, e konsa nou va gen chans al rankontre l, e lè l va retounen, e konsa nou va gen chans patisipe nan gran maryaj ki gen pou fèt nan syèl la, kòman yo di sa? Paske m pa li Bib lontan, gen anpil bagay m bliye. Wè, nou va gen chans al fete avèk li. N ap mande Bondye fè nou gras plis chak jou. Bon, m panse se tout sa m te vle pataje avèk ou. E pa bliye, abòne ak chanèl la, kite yon, m pa konnen, yon mo pa w pou mwen. Rete branche pou yon lòt videyo. Ke Ladjina renmen w anpil. Bye bye.